Sa bon, sa bon. On doktè w ye, monchè. Non, monchè, ou konnen, bon, n ap pale de bagay medsin nan, papa. Kesyon egzijans sosyal la, e sa k ap toumante on nèg, papa. Sa k pase? Pase, men, ou oblije prezante on jan, oke? So, lè w pral lopital lan, gon jan w dwe ye. Si w pa konsa, yo, pasyan pral wè w on fason, etsetera, ou konprann? Menm pou piblik lan tou, gon jan ou oblije ye. Ou konprann? Ale, gade, kenbe, gade, kenbe Mimi. Kenbe Mimi. Sa kenbe Mimi an la li menm? Lage bèl la menn! Ah, pa fè sa, monchè, ou fè. Lage bèl la atè, lage defo. Mimi, Mimi, Mimi. Misye p ap chanje non, baz. Piti sa p ap chanje non. Antouka, nou fin abitye. Bagay se yon gwo bagay pou li menn. Nou fin abitye afè nou, baz. N ap pran jan l ye a, pa gen lechwa non. Ou pa wè moun ap pale menn. Deplase monchè. E bebe defo, a fèt la baz. Ah, kite chat la monchè. Wè, Mimi anba machin nan. Mimi anba machin nan. Kite bèt la menn. Kite bèt la ti sèl, tande papa. Antouka, aprèmidi an, m renmen tanperati a, wi. Monchè, yo anonse yon siklòn la tou. Se sa, m tande sa. Gen de bagay nou pa ka pran, baz. N ap pwoteje tèt nou, n ap respekte mezi ke yo bay yo pou respekte yo. Yo, an palan konsa, papa. Dènyèman, se ti pitit ki te mande m nimewo lan. E sa k pase, pa moun te retouve. Monchè, demand yo anpil. Donk se moun ki vrèman a pas la ki ap gen aksè jwenn kèk mesaj. Avèk atis la, hein. E kè m ti pase dèyè a benyen menm. Misye tou sal menn. Sa m fè m pa menm met dwèt la. Al benyen menn. M pale avè w. Ou fè Mimi ale. Misye p ap janm chanje non baz. Misye p ap janm janm chanje non. Monchè, li fè sa. Monchè, ann swiv avèk. Li te ekri nan labib wi. Li te ekri gason gen pou monte pyebwa, fanm a pa gò l ap dige yo. An, dezi fanm ap pale toujou ale. Gen sa ladan l wi. M vin konprann sa tou. Ale. Ok papa, mwen enterese wi. Mezi. Men Dèl ou gade konsa? Ah, jipwa. Ben sa, je suis demoiselle. M ap bat ou. M ap fè bouda fè resò. Bouda fè resò. Bouda fè resò. Ale gade piti. Misye papa. Badèk toujou ap kite telefòn li an nan men. Eh, ou pa tande, kounye a lekòl mwen fè bouda fè resò. Yo, ou konnen men, monchè, mèsi anpil la pa pou amitye an men. Paske pafwa lè m kite lopital la men. Okontrè, li pi bon mwen san ou monchè. Bebe defo te ka gentan pi grav men. Ah monchè, ou konnen nèg pa gen madanm baz. Misye men. Yeah. Monchè, bagay la konsa. Nèg pa gen madanm, e zanmi k ap sipòte nou. Monchè, gen pwoblèm madanm nan tout kote. Sa se kale blag. Gen pwoblèm madanm nan tout kote, papa. E vre, ou menm tou? Ah monchè. Ah, ou tande. M pa genyen paske m pa jwenn non, m genyen paske m jwenn twòp chwa vin difisil. Ou pa konprann sa m vle di non? Yeah, yeah. Se sa, se sa. Yeah, men sa se youn nan pi gwo pwoblèm jenn gason k ap fè fas avè l, papa. Se jwenn vre epi bagay lan difisil lanmou. Ou ta konnen ok kiyès ou ka stabilize w ansanm avèk li. Men ou konnen jan de bagay sa yo menm se yon chwa ou dwe fè. Bon, sa mande fò tèt sou zepòl, sa mande fò tèt sou zepòl pandan yon sèten tan, oubyen kontwole sa k pou fè. Ya, men fò fon chwa. Nou piti mesye. A chita deyò papa. Se egzajere monchè. Kounye a nou bay misye ap jwe avè l menm. Malelve. Ah, misye egzajere. Moun ap pale, lè sa l bezwen vin bagay. Monchè, degaje w, degaje w, stabilize tèt ou tande papa. Degaje w, stabilize tèt ou men. Sa, paske laj ap monte. Ya, laj ap monte men nou pa ka. M pa ka ret la ap fre toutan, met bon bagay epi pa gon moun nan vi m. Bon, djòlè ale. E pa djòlè. Ou pa pa pran menm non. E pa djòlè non, papa. Bon reyalite nan bagay yo. Non, non, nèg la, ou fre, ou fre. Se pou sa vre baz ou met rad. Men alò, ou pa oblije di l tout moun wè l. Bondye te pran sa. Hein? Ale, m gen, m blese. Bon, sa w gen nan nen l la? Oh, vini, vini. Vini, vini. M blese. Vini, vini, vini la, vini la. Vini, chita, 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 chita. Chita la, chita la, chita la. M pa tonbe non. Chita, chita. Ou pa tonbe? Ou frape? Ok, ale, panche devan, panche devan, panche tèt ou devan. Mouche non, mouche non. Mouche ankò. Ale, mouche. Ok, kanpe. Sa w gen nan nen la? Sa w gen nan nen la? Retire nan bouch ou. Ou mèt rete, rete silans. Ok, relax, rete silans. Sa k fè sa, doktè? Li di l pa tonbe. Ya, sa ka rive ou pa tonbe? Ok, non, talè m ap esplike w. Chita, chita, ok. An se li vini, li Wi, ou mèt ale, pa fè l pale. Rete, rete relax, ok? Pandan 10. minit, m ap konprese nen an, epi apre sa, n ap wè kòman sa fèt, oke? Rete panche tèt ou devan, oke? Men sa k fè sa? Li di l pa frape, sa k fè sa donk? Ya, talè, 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 ban m. Ale, ale, si bwè san m ap kòmando. Ki bagay kòmando sa? Gade non piti. Wi, bon, Rambo konn bwè san l, e ala wè l vin fè. Yo tata tou devan, frè m. Seryezman? M ap espide. Rete relax, pa pale, pa pale twòp, pa pale twòp. Nòmalman li nòmal, ou konnen se timoun li ye. Pa pale. Ok, wi, rete relax, ok, rete relax. Pa enkyete w. E nan anviwon 10 minit, sa fè anviwon 10 minit ke m ap konprese l, ok? Pa mete l nan bouch ou, ok? Sa pase, sa konn rive ke timoun nan li menm li bay san nan nen san ke li pa frape nan nen an. Paske nan nen an gon seri de veso ki ekstrèmman piti, ok? E pa gen twòp kouch ki bouche veso sa yo. Mare veso a. Ale, non, m konnen. Non, e pa sa m ap pale. Ok, e pa de veso asyèt ou konn manje m ap pale. Ok, m ap pale de atè yo, ou konnen gen vèn, gen atè, gen kapiyè. Ok, se, ok, n konnen, n konnen, ok, gon seri de veso ki trè fen. Sa konn rive ke yo bouziye nenpòt ki moman, oubyen si san an li menm li ogmante presyon an, ok. Sa kapab rive ke li bay san nan nen. Sitou lè timoun nan ap jwe anpil, sa konn rive ke yo bay san, sitou lè l fè cho tou. Ok, se pa yon bagay ki twò, ki grav, ok, men pandansetan gen de eleman fòk nou veye. Paske dè ke nou wè yo, otomatikman sa ka di ke li grav. Bebe, sa la, men. Ah, monchè, ah. Ok? Pa egzanp, ban m pran yon egzanp, li menm li se yon timoun, ok? Sa pa grav lakay li. Men kounye a sa nou pral veye lakay li, èske sa rive trè souvan, oubyen ki kantite san ke li bay. Ok, sa se de eleman ki ekstrèmman enpòtan. Lè w gen yon timoun tou k ap bay san nan nen, men sa w fè. W ap wè sa m fè an. Premye sa m fè, m mande l chita. Dezyèm sa m fè, mwen mande l mete tèt li e panche vè lavan, ok? Paske granmoun yo sa yo konn di nou, yo konn di nou ke lè ke yo gen nen k ap senyen, fò w panche l e dèyè. Se pa sa, se vè lavan, ok? Aprè sa, ou mande l pou l mouche nen an. Se ekstrèmman enpòtan paske gen ti kayòt ki gentan fòme, fò w mande l mouche nen an pou kayòt sa ka avèk sa. Egzakteman. Aprè sa, li menm, bèl bagay, Allen konnen, kòman se medsen. Aprè sa, ou fè konpresyon. Ok, dijital, avèk 2 dwa sa yo nou wè m mete sou nen an m fè konpresyon, sa ap dire 10 minit. Aprè 10 minit lan, 10 bòn minit, ok, pa fè l pi piti ke 10 minit, ok. Aprè 10 minit lan li menm, ok, w ap lage l, w ap wè èske sa, non, respire nan bouch ou, ok. Yeah, ou pa bezwen respire twò fò, ok, ok, ok. Aprè 10 minit lan l ap lage l. Kounya, si moun nan gen plis ke 50 an, ou wè l ap bay san nan nen, e moun nan li menm, li, si l fè ipètansyon ateryèl, sa vle di ke moun nan konn gen tansyon l ki wo, a se pwen sipoze rele, ale gen avi medikal, ok? Ale wè medsen ansanm avèk moun sa. Dakò, se ekstrèmeman enpòtan. Men yon timoun konsa, so pa, li pa frape, li bay san nan nen, pa gen twòp pwoblèm. Sifi ke nou veye frekans lan, konbyen fwa pa jou, pa semèn, ke li bay san nan nen, ki kantite san ke li bay, ok? N ap swiv, ok? Ok. Ya, wè la, 10 minit lan rive. Ok, alò. M te di n ap pran 10 minit, 10 minit lan rive, kounye a m ka lache. Oh, avan, pran yon ti bagay mwen, yon ti napkin kèlkonk, paske fò m verifye. Ale, bebe, defo, relax, ok? Toujou kite tèt ou panche. Non, pa mouche non, pa mouche non, ok? L ap fè m mal? Non, l p ap fè w mal. Rete relax, ou pa bezwen pale. Ok? Pa mouche non, non. Mwen rete relax, ok? Ma. M rete relax, relax, relax. Malad, mwen malad? Ou pa malad, ou pa gen anyen, ok? Si malad, m ap mouri avè. On jou, on jou, on jou, on jou m te wè si baba, on jou m te wè si baba Maya fè san konsa. Konsa ou te peze l? Kòman w te fè wè? Kòman w te fè bagay sa, bebe defo? Kòman w te fè wè, hein? An ti dezòd.